peye mesye gaz yo 6 milya 400 milyon de goud. Yo te jwenn dola wi lè sa a, pou yo te chanje 6 milya 400 milyon goud la. Mesye, ban m di nou, ban m pale avè nou kounye a. M pa vin goumen ak pèsonn. Mwen di nou sa chak jou. M vin goumen avèk jan bagay yo te konn fèt lontan. Menm jan ou menm k ap gade m la, ki te rele m nan telefòn nan mwa jen, ou di m konsa prezidan, bagay yo gen 50 an depi yo t ap fèt konsa. M te di w, ou gen 50 an depi w ap vòlè. Si se konsa yo te konn fèt. Jodi a m di w, nan afè gaz la, mesye sispann. Sonje m vin di nou li piblik. Pou nou pa t di nou pa t konnen. M pran pèp la an temwen m vin di nou. Mwen vle lòd mete nan zafè gaz la. Mwen vle yon nèg ki nan biznis gaz. Paske mesye, nou pa plis ke se nou 5 ki nan biznis gaz nan peyi. Nou 5 sa, se pou nou konnen, se pou nou bay leta, paske lè m achte gaz la kach, m ban nou kredi. Pèp la fò konn sa. Leta peye gaz la kach. Li vin vann nèg yo li kredi. Li ba yo yon kredi 30 jou. Men 30 jou pa ka 90 jou, 30 jou pa ka 120 jou, 30 jou pa ka 6 mwa. Mesye, 30 jou pou n konte byen se yon mwa li ye. Mentnan m mande minis finans lan, apati de jodi a n ap pale a la, se pou pran desizyon pou mesye sa yo pou yo bay yon lèt de kredi nan bank yo. Minis finans, m ap pale avè w, m kwè w konprann, m kwè w tande. Mesye yo si w ki bezwen fè komès gaz nan peyi a, y ap ba w yon lèt kredi. Paske nou menm se kach n achte gaz la. Lè 30 jou a rive, si yo pa peye w, w ap touche. Epi ou menm avèk gouvènè bank santral la, chita ak mesye yo tou. Jwenn bon jan mwayen pou lè y ap plenyen pou afè dola, pou nou, ou menm avèk yo pou nou konnen ki bò yo te konn jwenn dola lè yo te konn achte gaz la. Lè yo te touche 6 milya 400 milyon goud la, nan ki dola yo te chanje l? Paske mesye m bouke. M pa ka kontinye goumen avèk nou konsa ankò. Les mauvaises habitudes ont la vie dure. Mwen fatige. Bay peyi yon chans. Pandan nou konnen kòb la e nan men nou li ye 150 milyon dola, epi nou gen yon lòt ajans li menm k ap pale nan radyo k ap di rezèv bank santral bese. Kot kòb la? Ann sispann. Ann met tèt nou ansanm. Se yon antreprenè m ye. Nou bliye sa. Se biznis mwen te m konn fè. Se sa k fè m konprann bagay yo byen konsa tou. Pa fè erè sa. Pa pase sou kote. Vin dwat. Vin ansanm pou n konstwi peyi a, mesye. Mwen pa gen kont a pèsonn. M tande pawòl ap pale nan radyo oubyen nan tele. Mwen pa rayi nou, sa m gen avèk nou. Okontrè, se pou n ta vin pi rich. Men fò n vin rich nan bon kondisyon. Nou pa kab vin rich tou menm jan nou sot fè pandan 13 mwa, nou fè kòb sa a, nou refize aksepte ke se de, dayè minis lan di se de benefis endi. Mwen menm kòm mwen pa gen posibilite, kòm leta, paske se sòt ki bay, se enbesil ki pa pran. Ke leta te dakò achte nan men nou nan endis pri Caribbean Posting. Men mwen menm jodi a m di nou m pap achte nan men.